Se Rosaline ou bay tout bagay nan kay sa, vant siyati se li menm, ay nan makèt se li fè tout bagay se li menm, mwen kisa m ye nan kay sa la? Ha! Kisa li fè? Pou tout moun ki te gen chans gade bèl fim evanjelik sa a ki gen pou tit M konfye m nan Dye, pwodui e ekri pa Ruben Gustave, ebyen DFP Production vin fè w konnen nimewo 2 a pral sòti trè byento. Wi sè, men kounya m wè se pa move konsèy ou tap banm, se nan bon chemen ou tap metem, paske se sèm ou ye ou pa ta renmen mal pou mwen. Ebyen map mennen w lakay ou. Ebyen ok pita mwen pa gen pwoblèm, monchè sa pap pèdi nèg an mwen. Si m gen 2 bèl fi, 2 bèl medam. Non non sa pap pèdi, sa pap pèdi. Ebyen ok n ale. Fèt atansyon. Depi travay Bondye m pa bezwen lajan, m pa bezwen, depi travay Bondye m pa bezwen kòb. Men sof ke wap annik ekri pawòl yo voye ban mwen epi map met melodi, map aranje, map fè tout bagay pou ou. Map fè tout bagay. Anfèt yo eseye chante pou mwen. M wè se lè m te timoun si m pa bliye bay yo, m wè ki chante m ta pran. Lè m te timoun lakay manman m ita, ita lala, se te moun pou m te konn gade ita, ita lala, tout ti frè m yo ak ti sè m yo ita, ita lala, tout lajounen y ap jwe bisan, bisan, bisan san, bisan, bisan san, manman, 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 kè m kontan, kè m kontan, depi se lè vakans kè m kontan, yeye. Kite se moun ki vin di w, pa kite se moun ki vin rakonte w, men kòman fim lan te ye. Vandredi 20 novanm 2020 an, depi l fè 6 zè boul nan aprè midi, ou kapab rantre sou chanèl Ruben Gustave la, kote ke w ap gen chans pou kapab gade bèl fim sa a, san ou pa peye yon goud, san ou pa peye yon santim. Wi, m ka konprann. M ka konprann men yon anivèsè, okontrè moun nan pa t ap menm, moun nan pa t ap menm fè yon gran choz, ou wè li pa t menm envite m, se sou Facebook lan ke mwen wè piblikasyon an. E kòm m konnen ou menm se jounalis ki toujou fè bon nouvèl a la verite, e di m non kisa k ap fè aktyalite a? Kòman ou enfòme de papye ayisyen yo ye, èske ou konnen anbasad la kanpe, tankou m te ka di w konsa, pou ede ayisyen yo nan fason y kapab oubyen kòman? Paske m tande gen anpil ayisyen k ap plenyen la, sitou pou rezidans. Monchè nou gen yon chita pale pou nou fè pase nèg yo envite m nan yon reyinyon sou zoom pase w konnen kounye a pa gen anpil moun ki ka chita nan sal pou fè reyinyon. Kòman elimine an cheri? Non. M pap ka fè sa. Eliminel pou mwen cheri nan fanmi mwen ka pran pwoblèm mwen achte zam pou ou. Oh! Cheri m pa kriminèl bebe non. Ou wè banm di w yon bagay. Wè si w renmen m wap fèl pou mwen ok. Ti egzòtasyon ke mwen te vle fè de ou pa mwayen de sa ke mwen li la, enhen, ou konprann, sa vle di lè ke ou te deyò a pa egzanp, ou te gen dwa mete alonj jan ou vle, ou te gen dwa mete fo cheve, mete grèf, mete pantalon, mete zanno, ou konprann, ou te ka ap mache deyò avèk kò w tou degaye, m pa konnen si w dakò avè m, sa vle di si m ap pran egzanp de ti mayo sa ki sou ou an, ou konprann, sa vle di lè ou pa t ankò gen Kris, E li pa t ap deranje pou ta mache jan ou vle, men le moman ke ou vin jwenn. Pa bliye lèw fin gade bèl fim sa a, rann nou yon sèvis, ede nou pataje l, ede nou fè pawòl la mache, ede nou fè pawòl Bondye a mache, piske levanjil lan li menm li gratis, menm jan Bondye ban nou talan, li ban nou aparèy gratis, se konsa nou menm nap travay pou nou fè lèv la avanse, pou n fè travay Bondye a avanse. Lèw fin gade bèl reyalizasyon sa a, pa bliye ou kapab kontakte nou sou nimewo sa a, ki se plis 569 75 95 92 81, epi tou pa bliye ede nou pataje, ban nou like la, kòmante, kòmante, ede nou pataje.